Bonswa, bonswa bebe m yo, kòman nou ye? Mwen swete nou tout anfòm, jan ke mwen renmen di l la. Nou se bebe m, nou se cheri m, e yon gran bizou pou nou. Sitou ou menm ki toujou enkyè si m pa ok. M ka konprann dènye videyo ke m te lage sou chanèl lan, gen moun ki di Ado genlè gon pwoblèm, yo pa konprann vizaj mwen, yo fè konnen ke vizaj mwen pa apwopriye avèk sa ke m ap di, paske yo santi ke m pa ok. E gen moun ki pa fè kòmantè ki di l, konsa tou gen moun ki fè kòmantè ki di l, konsa gen moun ki pa fè kòmantè anba videyo a men ki antre nan box mwen ki di Ado sa k pase, m santi w pa anfòm, m santi yon fristrasyon, m santi moralman ou pa anfòm. M ka di ke nan moman an la gen kèk bagay ki koz ke mwen pa ok, moralman m gen dwa pa ok, men ki pa nan bagay, kòman m te ka di sa, ki pa gen rapò avèk sinema, ki pa gen rapò avèk talan m, ki pa gen rapò avèk sa ke m te repete. Men pito m di, ok, bon, jan ke m te repete l lan, bon m pa mele vi pwofesyonèl la avèk vi pèsonèl la. M wè gen fan ki di, bon, gen youn ki tèlman fè m ri avèk kòmantè l la, l di tou dènyèman la li te kwaze m, li te kwaze mwen won kon balon, jan l wè m nan m pa fouti pa ansent. Gad! Ok, nou wè? Ann gade. Ok. Èske nou wè m won vre, timoun? Ban m gade. Èske nou wè m won vre? Jan m ap gade la, vant lan trè plat, ok, m pa wè m won. Li di l te kwaze m jan l wè m won kon balon sa a, genlè se ansent mwen ansent paske m te di gen desizyon m ap tann ki pran, o genlè se ansent m ansent. Gen youn ki di, mennaj mwen ap ban m anpil presyon, l pa vle m jwe, mwen m pa okouran de bagay sa a. E m pa t ap pale de pa jwe ankò, mwen te jis ap pale de paske moun ap di èske p ap jwenn mwen sou yon lòt pwojè. M fè konnen ke n ap jwenn sou lòt pwojè e gen pwojè k ap kontinye, ki te la deja k ap kontinye e n ap jwenn mwen sou nouvo pwojè. Rete tann mwen jis, gen de bagay ke m poko fè, mwen jis ap tann yon desizyon fin pran. Men desizyon m di fin pran an, gen dwa se pa nan bagay sinema, gen dwa se pa bliye ke avan te gen yon Ado, te gen yon Adonia avan. E m toujou di sa, m se youn nan moun, m toujou travay e m ap toujou travay pou Ado a pa fè efè sou Adonia. Paske Ado a se youn, Adonia a se youn. Adonia se youn nan moun ke jiska prezan m ap goumen, m ap travay pou m fè fyète l nan tout kad, ni edikasyon, ni dis, ni dat. Men Ado a se moun pa nou, Ado se moun k ap fè nou ri an. Men pa bliye m toujou di sa, pandan ke m renmen Ado a anpil, m ap konstwi Ado a, men m ap travay di pou Ado a pa fè efè sou Ado. Paske Adonia jiska prezan se moun ke paran m mwen menm redi anpil pou li a e jiska prezan paran m still ap redi pou Adonia sa, sa di ke m p ap kite Ado a fè efè sou li. Brèf. E m wè gen youn ki di mennaj mwen p ap fache avè m paske mennaj mwen se yon atis. Pandanstan ke mwen menm m konnen m selibatè. E gen youn ki fè konnen mennaj mwen p ap fache, yo pa kwè se mennaj mwen k ap bay pwoblèm paske mennaj mwen se yon, mennaj Ado se yon atis. Bon, mwen menm jiska prezan m pa okouran de bagay sa. M pa konnen l e m poko konnen l. Mwen jis te fè konnen ke gen de desizyon pou ki pran, gen de bagay ki pou fèt, yo poko fèt, se jis yon desizyon ke m ap pran tan, m ap tann pou ki pran. Men desizyon ke m di m ap tann pou ki pran an, se pa pa rapò avèk yon moun ki pa vle m jwe, yon moun ki dis, yon moun ki dat, jamè. E m toujou di yon moun sa. Moun ki te ka anpeche m antre nan sinema a, m panse ke lè m t antre a, nou te gentan close tout bagay. Sa di ke nenpòt moun k ap vin nan vi m. Sa vle di nenpòt moun li ta ye a, sa vle di fòk li ka asèpte Ado a, fòk li ka asèpte Adonia. Sa ka rive li mete nan tèt li, li plis renmen Ado, Adonia ke Ado a, men kanmenm fòk li asèpte ni Ado a ni Adonia. Paske li jwenn mwen ladan e s on rèv, m p ap goumen pou li, m p ap goumen sou li pou l pa rete rèv. Nou konprann sa m di a, s on rèv, m p ap dòmi sou li pou l pa rete rèv. Sa di ke fòk li egzekite. Fòk sa ke m swete a, fòk mwen jwenn li avèk prensip, avèk tout entèlijans mwen, tout mwen menm, tout detèminasyon m. Sa di ke kesyon m tande gen ki di yo genlè ansent m ansent, m p ap jwe ankò. Non, pa gen sa ditou. Epi, èske se yon moun? Èske se yon mennaj? Èske se yon. Se pa sa ke m te vle di. Ann pa konfonn bagay yo. Lè m di gon desizyon pou ki pran, e gon desizyon k ap pran. Fanatik ki te fè m konnen ke l te kwaze m sou dènyeman, li te kwaze m jan l wè m won an, m ansent lan. Kot pitit la souple? M pa ansent non timoun. Moun ki selibatè pa konn ansent. Ok, sè di ke gen pwojè k ap vini, gen videyo funny k ap vini, gen bagay k ap vini. Sè di toujou rete konekte. Abòne avèk chanèl YouTube lan, pataje l, abòne avèk paj Instagram mwen an ki se Actrice Ado. Vin ban m love la sou paj Instagram mwen an. Paj Facebook la ankò, Actrice Ado. Gen videyo n ap jwenn sou paj Facebook lan, vin ban m love la, Actrice Ado. Paj Instagram nan, Actrice Ado. Deja mèsi pou sipò nou, pa bliye ke san èd nou, m p ap ka fè yon pa kita, yon pa nago, jan ke m renmen di l la. Nou se sponsor ofisyèl mwen, san nou menm pa gen yon Ado. E nou kontribye nan Ado sa anpil, kontinye kontribye, kontinye ede Ado, kontinye pataje, like, kite kòmantè. Ou menm ki wè ou ekri m sou Instagram oubyen sou yon lòt app, m poko reponn, se pa fòt mwen, paske bagay yo pa fasil timoun. Bagay yo pa fasil, ou ka ekri m tou sou WhatsApp, paske nimewo a anba deskripsyon chanèl mwen an, nimewo ki pa prive a. Ou ka m poko reponn, se pa paske m vle pa reponn non, mwen jis poko. Se pa mwen ki pa ta vle reponn, sa di ke m jis poko jwenn posibilite, m jis poko jwenn tan pou m reponn. Men pa bliye ke nou sou kè m, mwen renmen nou anpil. Toujou rete konekte ansanm avè m, paske san sipò nou, se fanmi m, nou se bebe m, nou se cheri m, nou se amou m, nou se menaj mwen. Paske dèfwa m konn santi m vrèman raz, epi telefòn mwen sone kleng, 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 se yon fanatik ki ekri m. Ado, ou konnen m renmen w anpil, m renmen w anpil, rete sou menm lanse w ap lanse a, rete pozitif, di sa. Oh, waw, lè m jwenn mo sa yo, m kontan, epi sa w tande a, m pase yon bèl sware wi. Lè m jwenn yon ti cheri, yon ti bebe nan men nou. Ado, kòman w ye mon amour, ou konnen m renmen w anpil. Ah, sa fè m plezi, paske nou se menaj mwen, nou se cheri m, dèfwa se nou k konble jounen m. M konn fè yon jounen m ap reponn fanatik sèlman. M konn fè yon jounen m ap ban nou love la sèlman. Konsa tou, nou ka fè yon semèn, 2 semèn nou ekri m, m poko janm reponn. Sa di fòk nou sipòte m, kontinye ban m love la, kontinye renmen m menm jan ke m renmen nou an. Rete konekte ansanm avè m. Abòne avèk chanèl la. Pa bliye se aktris pa w la, aktris Ado. Bizou pou nou. Mwen renmen nou.